Doggy genlè rele kèlke moun nan HMI lan. Li di moun yo, li gon atis ki gon pwoblèm Ayiti l vle ede l. Epi Doc G kòmanse anmase lajan sou non m. Doc G kòmanse pran kòb, pran kòb, pran kòb, pran kòb, pran kòb. Epi Doc G di m, Bob, tout bagay ok, voye tout non w pou mwen. Mesye, m kontan amò mesye lè m tande voye tout non an. Doc G menm ap anmase lajan, l ap rele moun, l ap rele moun. E ou mèt tande tout pale anpil ki gen la, ou mèt tande tout sa m ap di sou rezo a, m ap met chapo devan tout moun ki anba rezo ki la. M ap met chapo sou non tout moun ki la, sou non tout moun ki renmen mizik mwen. Menm lè y ap di m fou, yo di m anraje, men m konnen gen moun ki renmen m. Ou wè sosyete sa a gen moun ki renmen m. Lè Doc G di sa, m gen enpresyon tout moun nèt vide sou Doc G al ede Doc G. E nan moman m pa gen pwoblèm non mezanmi. M pa gen pwoblèm non mezanmi. Se di m di misye, lè misye vin di m Bob Kayoul vle siyen m nan P-Way Records. M di Doc G, pou yon moun siyen m, fò m pa gen pwoblèm ni pou m peye kay mwen, fò m pa gen pwoblèm pou m tekè pitit mwen, fò m pa gen pwoblèm pou m fè yon pakèt bagay. M di Doc G, kay mwen pral rive la brother, al siyen la kounya la, jan m konn mache freestyle nan street, jan m konn mache mete vwa pou nèg m fo monnen, m p ap kapab. Misye di non monchè, lè w anba lebèl la, e mwen k pou ba w pèmisyon pou fè kèlke bagay, m di misye pa gen pwoblèm. M di men kounya kijan m pral fè peye kay, men kay mwen pral rive nan kèlke jou la. Misye di pa okipe w de sa m ap jere l. E misye kòmanse rele moun, l ap mande moun kòb sou non m. Bob Kayo gen pwoblèm anba, Bob Kayo gen gwo pwoblèm ede l. Bob Kayo gen kòb.